Pou nou mete tout bandi an dewout. Leta ap fè anpil jefò pou bay lapolis la mwayen pou l mete lòd, disiplin ak sekirite nan tout depatman yo, nan tout komin yo, nan tout seksyon riral yo, nan tout katye yo. Ke se katye moun ki pòv, ke se katye moun ki rich, tout moun merite sekirite alawonnbadè. Nou mete anviwon 1 milya 600 milyon goud nan bidjè 2020-2021 an pou lapolis ka achte ekipman ak materyèl li bezwen pou bay pèp la sekirite. Paske pèp la gen de pi gwo pwoblèm. Premye a se lavi chè a ke gouvènman an atake, e gouvènman an atake l fò, e gouvènman an atake l tout bon vre. Dezyèm nan se ensekirite a. Se pou nou rive sou pèp la, pou nou fè kè l kontan, paske se pou sa l ban nou pouvwa, se pou sa l ap peye nou, se pou nou ba l sèvis. Polis la pa gen dwa janm bliye ke l soti nan matris pèp la. Kidonk, li dwe pwoteje byen pèp la e sèvi pèp la. Mwen konnen n ap fè yon djòb ki difisil anpil. Mwen menm ak tout gouvènman an pa janm sispann panse pou enstitisyon polisyè a. E m remèsye Premye minis lan ak gouvènman an, nan bidjè sa a, gen mwayen pou ranfòse zafè asirans pou polisye yo. Lè yo blese, lè yo fè aksidan, lè fanmi yo gen pwoblèm, pou yo pa nan kastèt. Premye minis, konpliman pou jès sa a. M ap mande minis defans lan pou l kontinye pwosesis ranfòsman lame a. Lame a dwe gen bon jan mwayen. Li dwe gen efektif ak materyèl pou l jwe wòl li nan defann teritwa peyi a, siveye fwontyè nou yo, konstwi wout ak enfrastrikti agrikòl, jan lame kòmanse fè sa nan baraj Maryon, nan wout Kafou Jòf Ansafolè. M pwofite voye yon mo espesyal pou militè sa a ki brile nan egzèsis fonksyon l, nan soti avèk asfat Gwo Mòn pou t al pote nan zòn Andwo pou asfalte wout Kafou Jòf Ansafolè a, ki jan l ye a depi peyi a endepandan pou rive jodi a. E desizyon pran pou ke se Leta ayisyen, e m ap di nou ankò mèsi, minis travo piblik, minis defans, tout moun alawonnbadè, premye minis ki touse ponyèt nou pou n kanpe dèyè m pou n konstwi wout sa a. Se jistis n ap fè a moun Nòdwès, se jistis n ap fè a moun Pòdepè. Lame Dayiti ki pa janm sispann travay nan baraj Latanri. Baraj sa a ki kanpe depi 40 an. Depi 40 an pa gen yon gout dlo nan Plenn di Nò, sa vle di, pli presizeman nan zòn Katye Moren. Ak travay ke Lame Dayiti ap fè jodi a, ak Ministè Agrikilti, Travo Piblik, dlo pral tounen nan kanal yo pou wouze plizyè milye ekta tè nan Plenn di Nò. Travay k ap fèt nan wout ak nan mòn depatman Nòdès, kote pou konekte 2 komin kote yonn pa t janm konekte ak lòt. Lame Dayiti, travo piblik, chapo pou nou. E se sa pèp la mande. Li mande yon Leta, li mande yon lame, li mande yon polis ki o sèvis li. E se sa tibilans politik, kraze brize, mete dife, pa ka fè m fè bak, pa ka fè m kouri. M ap toujou rete sou chemen sa a, chemen pou m sèvi pèp la. M ap mande otorite lajistis yo fè djòb yo. Lajistis se yon enstitisyon ki leve yon nasyon. Dwe gen jistis ni pou moun pòv, ni pou moun rich. Lè lajistis p ap byen fonksyone, p ap janm gen bon envestisman nan peyi a. Paske moun k ap envesti yo wè ke Leta pa garanti envestisman yo. Sitwayen yo ap pèdi konfyans nan otorite yo. Lendi 5 oktòb sa k ap vini an, se ouvèti travo jidisyè yo. Depi jodi a, m ap swete tout majistra yo, tout grefye yo, tout isye yo bòn ouvèti travo jidisyè. Mwen mande pou sistèm nan mete l an branl pou l redui kantite moun ki an detansyon prevantiv pwolonje nan prizon nou yo. Paske gen anpil moun ki pa ka peye avoka. Se pou sa mwen konnen lwa sou asistans legal la, li pase e konsèy d'administrasyon an mete sou pye. Se yon mwayen pou prizonye ki pa ka peye avoka, pou yo ka jwenn avoka gratis pou plede kòz yo, pou yo sispann kwoupi nan prizon san rezon. Nan mwa k ap vini la yo, pral gen eleksyon pou renouvle pèsonèl politik peyi a. Tout moun ki vle vin dirije peyi a, se nan eleksyon pou nou ale. Gen moun ki p ap janm dakò ale nan eleksyon, paske yo konnen yo p ap genyen. Moun sa yo se fanatik tranzisyon yo ye. Tranzisyon pa danse kole ak devlopman ekonomik, ni ak estabilite politik ak sosyal. Tranzisyon se separe gato, bay vye kontra chanpwèl, pwofite vann peyi a. Politik kite mele m san pèsonn pa reskonsab. Epi, aprè, pèp la tonbe nan tenten, nan mizè, nan malsite. Mwen ka di nou, nan tèt peyi sa a, sa m wè, m pa ka pale. Men, sa anpil moun wè m fè, ke petèt ka konsidere kòm gwo bagay, se ti gout dlo ki lage nan oseyan an. Gen anpil lòt bagay ki pou fèt toujou. Se pou sa peyi a bezwen lapè, peyi a bezwen stabilite pou tout bagay sa yo fèt, pou pèp la ka rive jwenn sa k pou li, pou peyi a ka rale yon souf. Sou plan ekonomik, gouvènman fè anpil jefò pou leve eskanp figi goud la devan dola a. Nou detèmine pou nou fè goud la estab, pou nou kontwole enflasyon an, pou nou pa kite espekilasyon fè goud la tounen zòrèy bourik, pou nou konbat mache nwa. Nou di bravo pou otorite Bank Santral yo, Ministè Finans ak Premye Minis lan. Pèp la santi bès dola a nan pòch li ak nan asyèt li. Pri anpil pwodui tankou lwil diri, espageti, pwa desann nan mache yo. Mwen tande temwayaj yo. Men fò m di nou, sa poko fin sa nèt. N ap mande pou minis komès la pou l pran chaj. Paske otorite monetè yo fin fè travay yo. Mentnan minis, fè djòb ou. Tout komèsan dwe pliye yo anba mezi gouvènman an pran pou soulaje pèp la. Pa gen on moun, mwen di pa gen pèsonn ki ka konprann yo odsi de lalwa, kèlkeswa moun ou ye a, ou anba lalwa. Si yo bare yon moun k ap fè mache nwa, espekilasyon, ou pral nan mache rakonte devan jij nan tribinal. Sa pa bezwen rive la. Nou pa ta swete sa rive w. An nou antann nou. Konnen ke kote dwa pa w fini, se la pa yon lòt kòmanse. Sa vle di, Leta ki te atè a, se li menm n ap bat pou n leve l, pou n fè l vin sèvi w. Pa bliye ou menm k ap travay, k ap fè kòb, ki pafwa mache nwa ak espekilasyon tante w. Men pa bliye, Leta, se li menm ki la pou ba w sekirite, ki pou konstwi wout pou ou, ki pou retire fatra nan lari a, ki pou konstwi lekòl pou timoun yo. Se Leta sa a. Se li menm, lè l di w se pou respekte règ jwèt la, fò w ka respekte l. Kidonk, n ap mande kolaborasyon chak aktè pou fè prensip ak mezi yo aplike. Moun ki nan sektè prive, moun k ap fè gwo biznis nan peyi a, nou tout se de aktè, fò nou mete men ansanm, ansanm ak Leta a, ansanm ak minis komès la, nan bon jan kolaborasyon pou n rive kwape zafè espekilasyon ak mache nwa a. Dola jodi a, Bank Santral soti to referans la chak jou. Tout moun dwe respekte l. Tout moun alawonnbadè. To referans Bank Santral la, tout moun. Kèlkeswa moun ki ap vann nan makèt, ke se sa ki nan mache, kèlkeswa komès w ap fè, to pa w la pa ka gen 20 pwen, pa ka gen 10 pwen, pa ka gen 5 pwen, pa ka gen yon pwen anplis ke to BRH la. To ki aplikab la, se to Bank Santral la. E m ap mande popilasyon an veye avèk nou pou nou wè kote pri yo ap monte 17 wotè pou nou kapab, m pa voye nou kraze brize. Se pa sa m aprann nou. M aprann nou tolerans, non-vyolans, toujou mete otorite yo okouran pou otorite yo jwe wòl yo. Paske fò lalwa ak prensip ka aplike nan peyi a. Mwen konprann gen sektè ke bès dola afekte. Sektè sa yo estime yo fè pèt. Mwen vle pou sektè sa yo konprann ke mezi sa yo pa pran pou fè pèsonn mechanste. Mezi ekonomik sa yo pran pou pèmèt gen yon pi bon ekilib nan sosyete a. Ekilib sa pral pèmèt gen plis estabilite politik, sosyal ak ekonomik nan peyi a. Bese dola pou pwoteje pòch ak asyèt sila yo ki pi fèb yo, ki pi pòv yo, se yon ak ke tout moun dwe aplodi, ke ou se politisyen, ke ou se aktè ekonomik, tout moun alawonnbadè, jodi a, vle dwe kontan paske pèp la, avèk ti sa l gen k antre nan men l, li kapab bay pitit li manje jodi a. Mwen se prezidan tout moun. Mwen se prezidan tout sektè. Pou sektè ki santi yo afekte paske dola a bese, gouvènman pare pou chita ak yo, pou tande yo, brase lide sou solisyon ki ka posib san l pa mete enterè pèp la an danje. Paske jodi a, enterè pèp la, nou tout wè l. Nou tout wè lajwa k gen nan mache piblik yo. Se la a pou nou konprann kisa pèp la vle tout bon vre. E sa, mwen kwè ke pi bon konplo nou ka fè jodi a, se met tèt nou ansanm pou nou kenbe pri yo tou ba nan wotè yo ye a, pou yo pa janm monte, pou pèp la ka rale yon souf. Direktè DGI, direktè ladwàn, sekretè deta refòm fiskal, m ap mande pou nou fè travay nou jan lalwa mande sa. Se pou tout moun ki dwe Leta peye Leta. Tout moun, an jeneral. Antreprenè enpòtatè pa gen dwa ap fè kontrebann. Yo pa gen dwa.